M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Legliz Bondye beni nou. Amen pastè. Frè m, sè m yo, maten an, nou reyini nan non gran papa a. Gran papa a ki ba nou lavi a. Gran papa a ki la ki pou pwoteje nou an. Legliz, di m amèn. Legliz. Kaka k pral voye. Selon sa Papa a di nou, se pou nou renmen l. Jan ke li menm, li chwazi renmen nou. Legliz, maten an, Papa a fè nou konnen, nan pawòl li, selon Matye 49, vèsè 31, tout sa ki kwè nan li ap gen lavi ki pap janm fini. Èske nou kwè m legliz? Amèn non legliz. Legliz, maten an la si nou reyini, se paske Papa a la, li akonpanye nou. Se sa k fè legliz, nou pa sipoze ap fè voksal nan lari a. Lè nou nan lari an legliz, fò nou pa mache imilye moun, sa k pa genyen yo fò nou ba yo, pataje ansanm avè yo legliz. Legliz, fò nou pa souzestime moun. Fò nou aprann pataje, aprann bay, aprann bay konsèy. Se pa nan lari an, lè nou wè ti jenn fi yo, sè Magali, sè Neftali, kanpe bò lari an, moun ap parèt. N ap di yo, ann al pran kòd! N al ba yo kòd. E n ap mennen medam yo al manje kòd lakay nou. Rache kòd! Amèn! Medam yo, nou konnen yo renmen kòd. Amèn! E nou, lè nou nan lari an, nou gen madanm. Fò nou pa okipe ti jenn fi yo k ap mache ak ti bout pantalon. Legliz, èske n ap tande m, legliz? Amèn! Selon sa pawòl Bondye a di nou, li di nou jenn gason k ap mache bay kawach. Legliz, Bondye di nou sa pa bon. L ap detwi lavi nou si se konsa. Amèn! Frè m ak sè m yo. Men. E nou de sèlman k la kòm fidèl, pa gen lòt moun non, e nou pa fi non. Alelouya. Bondye beni nou. Amèn. Alelouya legliz. Legliz di amèn. Amèn. Legliz di amèn non. Amèn pastè. Ok legliz. Selon sa pawòl Bondye a di nou. Li di, selon pawòl li, Bondye fè nou konnen ke se pou nou li ye. Nou dwe pou li tou. Nou dwe toujou prezan. Lè gen legliz, se pa vin dòmi nan legliz. Vin veye moun nan legliz. Se pa vin manje nan legliz. Legliz, pawòl Bondye a di nou, tous ceux qui croient en lui. Legliz. Wè. Kyèt. Se. Ah, pran kout gwòg. M bliye vèsè a. Oh, pas. Ah, ou pa ta believe that? Te kwè Bondye di ou pa sipoze bwè tafya nan legliz. Oh. Frè Watson, gen bagay demon an pare pou ou. Lè w ap pas w ap preche anndan legliz. Si w pa pran kèk kout gwòg, sa bliye pi bèl vèsè yo wi. Men non. Bon. Bondye di, sa pa bon. Ou pa sipoze fè sa, pas. Men, frè Watson, M panse tout sa ki di yo, yo ekri nan Bib la. Men, si m pa pran kout gwòg sa a, ou pa panse m te ka bliye vèsè a? Mwen pa bon, pas. Bondye pa dakò sa yo. Frè Watson, m panse tout sa w ap di yo, yo ekri nan liv paw la. Èske nou wè koze? Wè vagabon. Ki tenten gen isi mesye?